Barbecue di bye bye, frè m. Barbecue bay vag, wi, frè. Barbecue bay batay la vag, papa, l ale. Bonjou bonswa tout fanatik Tripòt 509 TV yo kòman nou ye? Jodi a la nou pote yon gwo enfòmasyon kap souke kapital peyi Dayiti. Nou konnen ke Babenkyou jwenn lanmò li aprè li te fin resevwa 2 bal lan vant li. Aprè misye te fin resevwa 2 bal sa yo, misye t ap pran swen an kachèt. Misye t ap pran swen, te gen, yo te di swadizan ke gen 2 doktè ki t ap ba misye swen. Misye t al lopital, yo pa t ka idantifye nan ki lopital nan kapital la misye t ap jwenn swen l. Daprè lòt enfòmasyon ke nou te genyen, e Babenkyou aprè doktè yo, doktè nan lopital li te ye, doktè yo t ap ba l swen, misye te kite lopital sa, li te rann ni nan lakou Latibonit, e li t ale ka yon bòkò, kote ke daprè enfòmasyon nou te vin jwenn lè misye te rive Latibonit lan, e bal misye te pran nan vant li yo, se te 2 bal monte. Pou le moman la, e Babekyou mouri, Babekyou te entène lakay bòkò, m pa bezwen di ki kay bòkò, paske nou gen tout enfòmasyon yo nan men nou. Daprè enfòmasyon nou genyen, mesaj ke nou genyen nan men nou la, Babekyou jwenn lanmò li. Ebyen, an nou tande kòman e an nou tande kòman nèg yo t ap reyaji aprè Babekyou fin bwè dlo bouch li. Babekyou di babay wi frè m. Babekyou bay vag wi frè. Babekyou bay batay la vag papa l ale. M pa janm pale sa m pa konnen ok brother. M pa janm pale sa m pa konnen brother. W ap wè m se youn nan nèg ki toujou pale a rezèv. M pa janm pale sa m pa konnen baby. Ou konnen baz li tap pran swen. Lale, e swen li tap pran. Bal yo bal monte e bòkè li te pran. Lale. Sa a se mwen k ba ou l avan tande frè m. Ou pat gentan konnen se mwen k ba ou l tande frè m. Ou tou ap banm nouvèl avan sa se mwen k ba ou l avan.